Tout moun, kòman nou ye? Se Juan Hyppolite. Jodi a m te pale avèk nou sou yon sijè ki vrèman enpòtan, ki se aksyon ke nou menm nan kominote ayisyen an, nou pale anpil, nou bay anpil diskou, nou bay anpil istwa. Men, jounen jodi a, m byen kwè ke lè a rive pou nou pran aksyon. Aksyon nan ki fason? Nou pa kapab devlope yon peyi nan pale anpil, nou pa kapab devlope yon peyi nan bèl diskou. Se ke, kòm jenn ayisyen k ap viv patou nan mond lan, kit ou nan inivèsite, kit ou Ayiti, kit ou nan peyi etranje, m panse ke lè a rive li menm pou nou pran aksyon. Aksyon an ki sa? Fè yon bagay ki ka devlope peyi a. Fè yon bagay ki ka amelyore vi moun yo nan peyi a. Premye aksyon ke mwen ta renmen poze avèk anpil lòt jenn ayisyen ki Ayiti, avèk anpil lòt jenn ayisyen ki nan inivèsite jounen jodi an, se netwaye fatra. Netwaye fatra ki nan lari Pòtoprens lan. Nou pa ka netwaye tout, men nou vle kòmanse yon kote ki rele Kafou Desalin. Nan Kafou Desalin nan, timoun ki nan inivèsite yo, yo pwograme, yo pran yon desizyon, yo di ke premye me, de 7 è di maten a 11 è di maten, yo vle netwaye Kafou Desalin. Men pou yo fè sa, y ap bezwen èd ou, y ap bezwen èd mwen, mwen m deja bay patisipasyon pa m deja. Y ap bezwen èd tout lòt moun ki nan peyi a, ki nan mond lan. Depi se Ayisyen yo konsène. Se ke nou toujou ap plenyen nan televizyon, tout kote nèt, sou tout entènèt, nan Facebook, kote ke peyi a sal, peyi a pa gen manje, li pa gen sesi, li pa gen se lòt bò. Men, jounen jodi a, nou di ke plenyen an p ap mennen peyi a ankenn kote, n ap pran aksyon pou n leve fatra sa a. N ap mande gouvènman an pou l bay èd nan nenpòt jan l kapab, kit se kamyon, kit se pèl, kit se bourèt, konprann? Kit se dlo l ka ba timoun yo bwè pou jounen an, kit se gan l ka ba yo, nan nenpòt fason an. N ap mande tout medya yo, Valerio Saint Louis, tout lòt zanmi yo nèt mwen gen nan medya yo, depi w kapab, laj ou a, ale la, ou konprann? Ede timoun yo pibliye bagay la sou entènèt la, pou lemond antye, tout Ayisyen k ap gade yo, tout Ayisyen ki pa ap fè anyen yo, pou yo ka enspire de aksyon sa a ke jèn sa yo pral pran premye me pou netwaye Kafou Desalin. Radyo yo, an tout lòt kote yo nèt, tout lòt, n ap di jounalis yo, zanmi mwen gen sou Facebook yo, ede nou mete mesaj la deyò. Premye me, Kafou Aviyasyon, ki se Kafou Desalin, yo pral netwaye li, jenès la nan peyi a ap met men ansanm pou yo netwaye l. Ou menm ki yon jèn ki Ayiti, ki nan lekòl, nenpòt kote ou ye a, sou de mesaj sa a, m ta renmen fè w konnen ke premye me, de 7 è di maten a 11 è, si w kapab bay yon kout men, bay yon kout men pou yo ka leve fatra a. Ou menm ki nan DGI, ou menm ki ap travay nenpòt kote a nan gouvènman ayisyen an, k ap travay nan bagay fatra, si w ka fè timoun yo jwenn yon kamyon pou yo ka met fatra, retire fatra lòt bò al jete fatra lòt kote, nou t ap apresye sa anpil. Ou menm ki gen biznis, si w ka fè timoun yo kado poubèl, kote ke yo ka met poubèl la pou moun yo pa jete fatra atè a, yo te ka gen kamyon ki vin ranmase fatra sa a chak 2 semèn oswa chak semèn, li t ap ede Kafou a, li t ap yon bèl siy kote ke jenès la, pa sèlman la pou l al lekòl, pou l aprann pale fransè, pou l ap kite peyi a, pou l al travay lòt kote, men jenès la la tou pou li bay peyi a yon kout men, pou l devlope l nan fason ke li dwe fèt. Sa se premye bagay la ke n ap fè, premye aksyon ke n ap poze. Avan ke m ale pi lwen, mwen gen yon defi ke mwen ta renmen bay jenès ayisyen an, pa jenès ki ap viv Ayiti a sèlman, men jenès ayisyen ki ap viv patou nan mond lan. Kote ke nou genyen anpil resous ap gaspiye. Nou genyen yon gwo pak ki rele Forêt des Pins, kote ke y ap koupe pye bwa ladan tout lajounen. Ok? Nou gen lòt gwo pak nasyonal ki rele Pik Makaya, ki nan sid peyi a, kote ke yo pa byen pran swen tout bagay sa yo, ok? Etanke jèn, gen bagay ke ou kapab antre ladan l. Men se ti bagay fasil yo ye. Pak nasyonal sa yo, yo pa gen pye bwa. Ou menm ki nan peyi etranje, ou menm ki Ayiti, nou kapab met ansanm pou nou rebwaze pak nasyonal sa yo. Nou kapab met ansanm pou nou ouvè kèlke inivèsite nan pak la, kote ke moun sa yo pral, moun ki vle aprann bagay ki relye avèk pye bwa, nan bagay botanik, moun sa yo kapab al nan lekòl sa yo. Moun ki vle aprann bagay agwonòm kapab ap travay anndan pak sa yo. M ap di ke tout jèn nan peyi a ki ap travay nan agwonomi, oswa nenpòt moun nan ki konsène de bagay pye bwa, rebwazman, ou kapab mete ansanm avèk gouvènman, m te ka di plis dirèkman moun ki responsab pou anviwònman an, avèk moun ki responsab pou pak nasyonal sa yo. Se kòman nou ka travay avèk moun sa yo pou nou fè bagay sa yo mache. Kòm jèn ki pa gen travay, ou pa gen travay, ou kapab pran bagay sa yo an chaj. Konprann? Ou kapab travay avèk minis de lagrikilti lan, minis de lanviwònman, kote ke menm lè minis lan li pa peye w, men ou ka pran sa ki rele yon internship. Kòm yon elèv, ou ka pran yon internship, ke ou kap travay nan pak sa yo, w ap sa ki rele inove yo. Fò ka genyen sa ki rele inovasyon lakay ou. Se defi sa m ta renmen ba nou, se leve kanpe, di ke bagay sa yo se pou Ayiti yo ye, se pou pèp ayisyen an li ye, se pa pou sèl gouvènman an. Ou menm fòk ou kapab pran sa ki rele the leadership. Pran leadership la ou menm pou kapab devlope bagay la. Si w gen resous ki la, l ap gaspiye, gouvènman pa konn kòman pou l itilize l, ministè anviwònman an pa konn kòman pou l itilize l, ministè agrikilti la pa konn kòman pou l devlope l, men ou menm ki jèn ki ap pral lekòl, se mete pye w deyò, jounalis yo kanpe avèk jèn sa yo, pou yo kapab devlope resous sa yo. Se defi sa m gen pou ou menm kòm jèn, ki nan dyaspora a tou, kòm nan dyaspora se pa sèlman pale anpil, mete foto sou Facebook. Fò nou kapab pran aksyon tou pou nou ede jèn ayisyen yo ki Ayiti reyalize kèlke bagay pou nou retire nan mizè a. Ankò, non mwen se Wan Hyppolite, mwen gen anpil lòt bagay m te ka pale, men de ti bagay sa yo m te vle pale jodi an. Premye sa m te di a, se ke jèn ayisyen yo, jèn ki nan inivèsite yo, ap òganize yon netwayaj pou 1ye me, kote ke e pa sèlman y ap netwaye l grenn jou 1ye me a, men yo pwale ap dèyè chache poubèl, lòt bagay, pou yo kapab mete l la, pou yo kapab kontinye netwaye l chak jou, chak 2 semèn, nenpòt lè yo kapab la, pou yo kapab kenbe Kafou Desalin nan pwòp. Yo pa kab fè l pou kont yo. Mwen di ke fòk lapolis ka kanpe avè yo pou asire ke moun pa jete fatra atè a. Si gen lwa sou fatra, fòk lwa sa yo aplike. Biznisman yo tou menm, si w kapab fòk a ede timoun yo achte poubèl, konprann? Meri, si w kapab, se prete timoun yo kamyon pou yo ka ranmase fatra, pou fatra, pou lari a ka rete pwòp. Sa se premye bagay la. Dezyèm bagay la, mwen te bay yon defi kote ke mwen di jèn Ayiti yo, ki jèn, menm jèn ki nan dyaspora yo, se kòman nou menm nou kapab kanpe pou Pik Makaya, se kòman nou kapab kanpe pou nou te men, pou nou sove Forè dè Pen, kote ke moun ap koupe pyebwa tout lajounen, al vann bwa pen, e tou, pak nasyonal sa yo ap gaspiye. Ou menm ki ap viv Etazini, ou menm k ap viv lòt kote, ou wè kòman pak nasyonal ye. Ou menm k ap viv nan Florida, ou wè kòman gen Disney World se yon bèl kote li ye. Nou kapab fè Pik Makaya, nou kapab fè Forè dè Pen tounen yon Disney World. Ou menm k ap viv lòt kote tou nan Etazini, lòt kote Lafrans yo, ou ale, ou al vizite Universal Studio. Nou kapab fè bagay sa yo tounen Universal Studio. Se ke ou menm ou wè bagay sa yo, konprann? Ou ka panse, mete ak lòt jèn ki Ayiti yo, pou nou wè kòman ke nou kapab devlope bagay sa yo, pou nou fè yo tounen yon resous k ap antre kòb nan peyi a. Konprann? Nou gen tout bagay sa yo k ap gaspiye, pa gen rezon pou timoun sa yo nan mizè, pa gen rezon pou y ap kite peyi a, pou y al pran bato, pou y al mouri nan lanmè, pou y al Chili oswa Brezil. Se nan fason sa m vle pale. M ta renmen di ou menm tou ki nan dyaspora, lè a rive pou leve pye w, nan ki fason, se pa sèlman tann gouvènman ayisyen an ba w yon bagay, men se kòmanse pran aksyon pou w kapab fè bagay yo reyalize. Se ke anpil moun nan dyaspora lontan ap goumen pou wè kòman ke yo te ka entegre nou nan gouvènman ayisyen an. Menm lè ke gouvènman ayisyen an di sa, li p ap rive si nou menm n ap dòmi. Fòk nou kapab pale avèk ministè ki responsab pou Ayisyen k ap viv etranje yo. Fòk nou kapab pale avè l, fòk nou kapab rele li, fè l konnen ke nou menm nou bezwen ba yo reyalize byen rapid, paske peyi a li menm fòk li soti nan mizè kote li ye a. Se mesaj sa mwen te gen pou nou jodi an. Mwen ka fè yon ti pale anpil jounen jodi an, men m ta espere ke ou tande mesaj la, ou pataje li, epi sa ki pi enpòtan, ou bay kontribisyon pa ou nan netwayaj peyi an. Se pa sèlman, se pa kòb la timoun yo dèyè, timoun yo pa dèyè pran kòb la nan men w, yo pa mande kòb pou y al manje. Timoun ki nan inivèsite yo pa mande kòb pou y al peye lekòl yo, yo pa mande kòb pou peye yo pou yo ranmase fatra, yo mande yon ti kòb, mezi ke pou yo ka achte poubèl, pou yo ka achte dlo pou yo bwè, pou yo ka achte gan, pou yo ka achte sache fatra, pou yo ka kenbe lari a pwòp, ki se Kafou Desalin, se la yo vle kòmanse. Gen lòt bagay ke nou ka pale toujou, men se sou 2 ti bagay sou m te vle rete jodi a. M espere ke ou renmen videyo a. Si ke ou renmen mesaj ke m voye an, ou kapab fè yon videyo pou tèt pa ou. Pale de evènman k ap fèt la, ki se 1ye me, nou pral, Kafou Desalin pral netwaye. Ou ka pale de li menm, si ou pa ka pale de li menm, just pataje videyo a ak lòt moun. Se pa sèlman like videyo a, paske like la, li ka bon pou ou menm, nan fason ke ou di ou dakò avèk sa m di a. men li pa ede yon lòt moun ki pa konn mesaj la resevwa mesaj la. Lè w pataje mesaj la, moun, menm lè w pa ka ede, yon lòt moun ki te ka vle ede pwojè a, lè w pataje mesaj sa, moun sa gen yon chans pou l tande mesaj la. Moun sa gen yon chans pou li kapab voye yon pèl, voye yon rato, voye yon bouwèt pou timoun yo ka netwaye lari an. Se ke nan fason sa a mwen menm, mwen di ke pou n ede, nou ka di, si misye di pou n ede, kòman l pral fè ede si n pa gen nimewo timoun yo? M ap ba nou nimewo Forestal, Forestal se moun ki an chaj pwojè a. Se li menm ki an chaj gwoup jèn inivèsitè yo ki anba a. Nan sans sa, mwen pral ba nou nimewo Forestal, epi m ap ba nou nimewo lòt moun tou. Kote ke nou menm, nou kapab rantre an kontak avè yo. Si nou vle voye yon pèl, yon rato, yon ti kòb pou achte dlo, ou menm ou kapab voye l pou yo nan nimewo yo. Ok? Nimewo Forestal, misye rele Forestal Juvenal, se 36 57 16 19. Konprann? Mete 509 la devan, se 509 36 57 16 19. Forestal se youn nan moun yo ki responsab. Forestal se youn nan moun yo ki responsab, jan m di a, ki ap dirije gwoup la, gwoup ki ap pral fè netwayaj la, ou kapab rele li pou ba li patisipasyon pa w, nan fason ke yo menm yo ka achte pèl, yo ka achte dlo, yo ka achte gan, pou yo ka fè evènman yon reyisi. Yon lòt moun ankò mwen te ka ba nou, ki se, n ap wè ke mwen pibliye videyo pa l la sou Facebook. Se yon ti dam ki rele, yon segonn, se wi. Se yon ti dam ki rele Louise Francesca. Telefòn li se 36 97 25 01. Ankò telefòn li se 36 97 25 01. Se timoun sa yo, y ap travay maten e swa, y al lekòl, yo nan inivèsite, y ap etidye dwa, y ap etidye tout lòt bagay. Kote ke yo pran tan yo, mwen pale avè yo, yo di ke sa w di a, se verite li ye, ann met men ansanm, ann fè aksyon ansanm. Kote ke yo menm yo pral netwaye lari an, sa se premye aksyon ke yo vle poze, jan m di l talè a. Si y ap fè sa, ann sipòte yo. Kòm moun ki nan dyaspora, ann sipòte yo. Kòm jèn ayisyen ki nan inivèsite, nan klèb kreyòl yo, ann sipòte yo. Ann pa sèlman nan dyaspora, n ap pale anpil, nou konprann? Men, ann met pale anpil la sou kote pou yon semèn, pou 2 semèn, ann pwofite fè yon ti aksyon. Ann poze aksyon. Aksyon an se kisa l ye? Se si ou menm ou pa Ayiti, ou pa ka fè l, se ede timoun nan ki Ayiti a ki vle fè l la, reyalize l. E premye bagay nou vle kòmanse, se ranmase fatra nan Kafou Desalin. N ap di w mèsi anpil, n espere ke ou renmen videyo a, epi w ap pataje l ak lòt moun. Yon lòt fwa ankò. Bye.